prese. Claudia la? Ok cheri, talè. Ou poko moute la, talè, talè. Ou poko moute sou bòd la. E ban m mete w sou bòd peyi a la. E pou n moute lèzòm nèg gen cho isi la. Alo? Ok, hold on a second. La. Fò m lage w pou pèp la tande w, paske fò w clean tèt ou. Twòp chyen sal ap ranse avè w, masisi madivin, tout ap ranse avè w, yo pa menm konnen w menm. La m pral di tout bagay sa jodi a la. Alo? Alo. Ok, men Claudia e men atis moman, men towo a, men afè m, afè m ni ye men m kanpe dèyè do l mwen menm. E m avè l la, lemond pa ka touche Claudia. Mwen k kanpe dèyè do l. Claudia cheri kòman w ye? Mwen anfòm wi cheri. Mwen ap salye chòv gade viv lan se sa kout a la kounya nan moman. Ok Claudia e fon ti relax e pa prese take your time e pa bliye le monde ap gade nou la e pa bliye fò pale plis kreyòl pou moun yo konprann ou konnen la le monde ap tande nou pase pa bliye cho sa pase pa bliye le monde vle konprann sak pral pale jodi a la. Wi, m konprann. Ok, la m konnen ou fèt nan peyi a, m konnen se nan anglè ou pi alèz, men si w te gen Shabba, Shabba pa menm ka ekri non. Si w te gen Shabba, Shabba pa menm ka ekri non la, antouka, e kreyòl te konn pale a Shabba. Antouka, Claudia, pale a pèp la, kijan w ye cheri, èske tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi. Ok, e la Claudia, ou vin clean tèt ou, ou vin pale de ou, paske mwen menm, li fè m mal lontan, lè m te konn ap bwè de twa frap, li konn fè m mal, lè m vin chwazi konn ki moun Claudia ye, m fè yon ralanti sou ou, m pa pale de ou ankò, men Claudia kòmsi, bri sa k ap fèt la, kòmsi ki jan w santi w cheri? Bon, m pa santi m byen, m panse fanmi m, zanmi m ap swiv tout bagay k ap fèt sou tout rezo, y ap rele m, manman m fache, medam yo ap kriye paske sa k fèt lan, li pa t sipoze fèt konsa, m panse se pa 14 jodi a, sa pase 14 jodi a, sa va. Se mwen avèk sa va se pwoblèm, se desann, se pase. Ou okouran, donk lè m ap gade anpil moun nan HMI gen pwoblèm avèk Shabba, yo tou pwofite pase pran m yo pote m, yo madivinèz, yo bòdèz, yo yo pa rekonèt pa konn sa yo pa konn nan krèk. Dabò, m ap tande Shabba yo k ap pale a yon granmoun. Mwen menm pa rele Shabba pou mande Shabba kòb kay, sa se 1. Mwen menm lè Shabba kite kay mwen vini, se pa lè 22 novanm, yon lendi. M ap fè diskisyon sa anpil, m ba l presyon, m di m ap ba l pwoblèm. Paske sa Shabba t ap fè devan pòt kay lakay mwen an se a, de moun nan zòn nan, petèt lè w ap fè moun yo yo ka menm fè yo mete w deyò. Donk fò pa fè bri, fò Shabba pa pale, se denigre m, se joure m, se repwoche m, se konsa sa ye. Ou sa konprann? So mwen se vin di tankou m te vin di ban m chita pou m just make sure that tout moun se klè. So mwen ap sa sa pa fè m. M pran yo de responsabilite paske mwen leve san papa, se sèl m te rete avèk papa. Men m te gentan long gone, m te kote a Shabba. Ou tande m nan? Paske Shabba pa t janm timoun, nan ti tan ke te gen nan ti tan ke nou te vin ansanm, e tout konplike ki te pase, tout pwoblèm ke nou te gen, tout sa k fè m, tout sa ke m fè, ou konprann sa m di nan? Sèl bagay ke m ap tande, Clo cheri, fon ti tande m. E m pa konn kote w ye a, èske w ka sòti kote w ye a cheri? Paske m pa tande w twò byen, apèl la ap koupe. M pa konn kibò w ye, m pa konn si nan yon chanm ou ye, m pa konn kibò w ye. Èske w ka sòti deyò oubyen pou w ka fè kòmsi m ka paske pèp la vle tande w paske w ap byen pale la. Fò w clean tèt ou pou ti chen sal mwen k ap site non w. Kòmsi fò w clean tèt ou jodi a la. Paske lemond ap tande w la cheri. Èske w tande m kounya? E ou mèt pale la wi, ou mèt pale. Bon, se sa, ou konprann, se chita m chita, pandan m chita lakay mwen, epi yon notification k ap monte nan minit, m te mèt 40 nan 50 notification. Lè m gade premye moun ki pa atò malè m, e Leroy. So, lè m ap gade, m ap sa k ap pase, sa gen yon zen k ap bouyi. Paske depi w wè notification ap monte konsa, se yon pwoblèm, yon moun gen Shabba, epi yo pase pran l, epi yo tag mwen, li pa vini. Donk m di ke m pa wè pou ki rezon lè yon moun gen pwoblèm avèk Shabba, poukisa yo di se pase pran l. Bon, pandan kounya la, se pa avèk Shabba, yon moun gen yon pwoblèm ak Shabba, se kò l avèk Shabba dwat, an dirèk. pran m di nan bagay ki ka bwote m, pran timoun, anpe gen bagay konsa paske lè nou moun ap gade, yo pa viv avè m ak Shabba. Moun nan yo peye kòb yo y al gade Shabba k ap byen viv. Avèk yon moun k ap viv nan kay avèk Shabba, paske lè Shabba fè moun konprann ke li gen lajan, li gen kòb, li gen apatman. Ebyen manti. Kote m ye, m ap viv nan yon chanm a kouche. Mwen m ta pral fè yon live anvan m fè live la ankò pou moutre moun kote m abite, nan Florida. Shabba ap di ke li gen tè, li gen kay, li gen kòb, li gen lajan nan bouda l. But, li nan kay, nan chanm a kouche avèk yon timoun, Shabba fiyanse fèt, li pa peye kay paske li gen nèg nan kay, pa gen nèg nan kay. M pa mande Shabba peye kay pou mwen. Dabò m pa mande Shabba achte machin pou mwen. Se pa Shabba peye bil pou mwen. Lè m pran kay la la, Shabba te gentan al Ayiti, peyi te lòk, li te anba kowona, Jackie te mete l deyò, pa t gen kòb k ap antre. Fò Shabba esplike pèp lan kòman fè te voye m Etazini tèt ba, san lajan, san rad. Men, Klo, cheri, pran ti tan, pase la nou pa prese, m lakay mwen, w lakay ou, ay cho peyi a, la lemond ap tande w fò w klin tèt ou paske twòp moun ap ranse avè w, mwen m nève jodi a la, lè m gade m wè vye masisi k ap trete w mal mwen m fache, paske tande byen, se ou menm ki konnen a Shabba nou k ap goumen n ap kòmsi lang a dan mòde, nou pa konn kisa k ka fèt, men kòmsi lè m gade m wè vye Natacha fouk sal, fouk santi, fouk foube, kòmsi k ap ranse avè w ki gen pou l te fè rèv, pandan moun sa yo chaje pwoblèm, yo pa jere pwoblèm yo, se pwoblèm pa moun yo vle pou yo jere pou yo. Pandan anndan kay yo sal santi, yo pa jere anndan kay yo. Mwen menm, m pral di w sa la nan cho peyi a la, devan 18 mil moun, I'm sorry, pou jan m te konn trete w. Paske lè m vin wè, lè yo pale avè m de ou, m di la, ou pa merite sa m te konn ap fè a. Dakò, tande byen, mwen m renmen fanm anpil, m respekte fanm. Ou konprann sa m di w? M respekte fanm. Paske lè m te konn ap frape w la, se moun ki ap voye bagay ban mwen pou m frape w. Pandan m pa menm konnen w. M kwè m wè w de Cameroun, nou te bay blag, nou te fè yon ti pale, nou te fè yon ti relax. Men kòmsi, lè moun ap pale, ap voye bagay ban mwen, men m te frape w, m di w sa la, devan 18 mil moun cheri, I'm sorry. Se konsa m ye. Ou konprann sa m di w, se konsa m ye. Men, la n ap kontinye avèk cho peyi a. Men yo di m lè peyi a bloke, e bon, sorry, m ap site non Jeff, e yo di m lè peyi a bloke, Shabba pa t janm voye yon goud ba ou, se Jeff ki te konn ede w avèk timoun yo. Èske se vre? Wi, se vre. Sa vre. Paske Shabba pa t ap gen tout sponsor pou fè Shabba, Dapou te gentan met Shabba deyò, Shabba gen li pa t gen kòb ki t ap antre peyi an te lòk, paske tout moun se virtual yo t ap fè, tout moun se online, yo t ap fè live, yo te ka fè yon ti kòb pou bèl ti ka sa. Bon, nan men yo, se sa vle di pa te gen kòb ki t ap antre, but m panse si te gen kòb tou li t ap voye. But m panse lè Shabba nan kont, li gen pwoblèm avè m, se mete m al manje kaka avèk timoun yo. Oh! Gwosè mo sa! Al konyen, m pa bezwen anyen, m p ap grate santi. Se yon konsa l pale avè m, menm di tou sa vle di ke mwen menm depi m pral nan pataj mwen jodi an, ke m pral pran tout videyo, tout voice note pou m pibliye yo, pou moutre men 14 ans ke m ap pase avèk Shabba nan kay, mwen manke mouri nan kay, fanmi Shabba manke tiye m, Shabba p ap janm eksplike bagay sa, Shabba pran kont pou mwen. Claudia chérie, Claudia chérie, tande m, tande m, tande m, ou wè la chérie, nou p ap fè kont, mwen menm, e konsèy pa m, e rete, rete nan ou menm, w ap pi bèl, sa se mwen menm, e konsèy pa m pou ou. Rete nan ou menm, l ap pi bèl pou ou. Ke w ap poste Shabba, w ap poste tout bagay sa yo, pou mwen, pa fè sa cheri, Non, fòk mwen fè l sonje, si rad li te pran pou mwen yo, li mete nan sak li poubèl nan bwat. Lè moun yo poste se konse se mwen ke Shabba deyò. Rad ke m poste sou Instagram yè yo, se rad mwen ke Shabba pran li jete. Se fatra li mete nan sak poubèl. An Ayiti. Nan tande moun, l ap fè pawòl, de tanzantan li akize m de ou avèk entèl, ou avèk entèl, yo di m ou avèk entèl, moun sa di m ou a entèl, e m branche, m konn sa nan tout bwat ti mamit. Son moun jodi an, m byen kontan ke ou te konnen Shabba se moun ki pale, ki renmen Non, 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 lang misye, Shabba son lang sèpèt. Lang sèpèt, lang Shabba lang sèpèt. Paske pa konsi si w avèk yon fanm, ou fè pitit avèk yon fi, w ap pale fi a mal, w ap rele fanmi, w ap rele zanmi. Li pa fè sans. Non, misye pale anpil. E lè moun yo pale ak Shabba, fò di Shabba. So sa vle di, rive m rive yè a, kay yon zanmi. M al wè zanmi an, li ap pale avè m, epi li menm li rele zanmi an, li rele zanmi an, epi tanzantan, l ap di zanmi an pawòl, se joure, se pale bagay ki pa gen pou wè avèk medam yo, de Briana avèk Ayana, epi li mande pou dam nan pale avè l, non, èske mwen te ekri Shabba pou m di rele m pou sa. pale. Pale pou m pale, paske m te mande kòb kay, m mande kòm li te ofri, men konbyen kòb l ap bay chak mwa pou timoun yo, ki lè l ka bay kòb pou timoun yo. Paske sa dènye fwa m pale avèk Shabba se yon konferans ki de twa kat moun ki temwen e sa rive moun sa yo, m sav yo, ki men moun ki Shabba te pale avè yo. Se pa moun dirèkteman ki te pale ak Shabba. Shabba te di l ap bay 150 dola le mwa pou manje ak kèk timoun yo epi 500 dola pou kay. Kounye a li rele. Talè, Claudia. Claudia, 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 wait, wait. Fò tande, fò ti tande. Tande byen. Mwen menm, m wè bagay ki vin jwenn mwen an 65 dola. Èske Shabba voye 65 dola pou 2 timoun vre? Pou 2 timoun sa yo? Èske se vre oubyen se kòmsi, tande byen, ou konn entènèt la tout moun ap fè sa yo vle. Èske se vre? La fòk li tèt ou. Èske Shabba ap voye 65 dola ba timoun yo vre? Pou 2 tifi. Èske Shabba fè aksyon sa vre? Shabba pa voye kòb pou pandan mwa desanm nan. Fòk ou wè ke mwen poste byen pote kòb pou sipèmache pou mennen medam yo achte chimen pou fèt yo pou Krismas. Sa vle di lè Shabba vin la, li ateri byen epi se wi. Pa konn ki sa li te ekri m konsa paske pa bliye ke gen yon pakèt moun k ap rele telefòn mwen, m te chanje nimewo m, pa gen moun ki gen nimewo. Sa vle di lè w wè yon moun rele m, ou wè yon bòz k ap fèt, yo mennen m sou Instagram, yo mennen m sou Twitter, yo mennen m sou Snapchat, y ap di men sa yo tande, men yo video, men sa se bagay. Pa vini Shabba. M pa vin la pou m pa vini Shabba paske m pa avè li. M ap pale de sa Shabba fè ki pa fè mal. Tande cheri, ou pa vin la pou pale Shabba mal. Mwen m pap dakò pou pale Shabba mal. Ou vin la pou clean tèt ou. Pandan moun k ap derespekte w yo, e pou moun k ap trete w mal yo, ou vini pou moun sa yo pou clean tèt ou nan Oryè Show, ou gen 18 000, ou gen 18 600 moun k ap gade w la. Avèk Shabba, paske on moun ki kite Etazini di m, ann tande, mwen pa fè sa, pifò fanmi m pa. Manman m kite Ayiti a nan 11 an. Ok, so manman m sitwayen ki yon Frans. Ok, so mwen menm e m kite Miami, m al abite Ayiti. E pa tankou sa pa di yon byen an, sa pa tout konti. Pandan yon pakèt bagay ki pale, m di sa sa pa kont mwen, li te menm nan pafwa yon bagay ki te pale, ki te diskite, epi nou pa t menm diskite, tonbe, tonbe pa, e sa te pase, se kon yon pakèt bagay. Whatever sa sa pa bon, desann, kraze, sa, se konplikase. So sa fè yon moun k ap di, mwen manje kòb Shabba, m pa manje kòb Shabba. Mwen menm ki Maya Shabba, pa janm antre nan kay mwen pou yon goud. Ok. Si pou yo konn malad li, se kòb li voye pa request, pa Marco MES, pa manager Jacoubi. E fòk lè l te nan Jacoubi, pa mwen gen pwoblèm ak kouri voye yon voye yon kòb pou li. Sa vle di, pa gen konfyans, sa pa pase de anyen. Sa pa kontwi ba li nan bouch moun nan zòn konnen sa pa achte bagay. So, moun ap di ke mwen byen Shabba, m ap Shabba, Shabba, tout sa m defann Shabba, bon m la avèk Shabba. M mande Shabba lè l la ka paske kounye a fò m antre nan detay yo, ou konprann? Si sa ap fè la, fè la, fò m mande ki lòt pou ban nou, paske se ka ap nan live epi moun se sa pa fè sa. Klo, Klo, Klo cheri, Klo, e son ap koupe, m pa konnen kote w ye a, m pa konnen ki bò w ye, e m pa konnen ki bò w ye, e son ap koupe cheri, e m pa kwè m rele w sou WhatsApp, m rele w nòmal, men chouchou, son ap koupe, m pa konn sa k fè sa, paske la fò w pale, paske pèp la vle tande vwa w. M pa konnen si w ka chanje, e m pa konnen si w ka chanje pozisyon pou nou, pou w ka pi alèz, pou w ka pi bèl, paske pou moun pa ranse avè w ankò. Mwen menm m pa dakò moun ranse avè w paske m kanpe dèyè do w. M fini. Le monde bèl fason. Èske w ka a? Yeah, sa w di cheri? Èske w tande m kounye a? Ah ok, la m tande w kounye a li pa koupe. Ou mèt pale la. Bon, se jan m di w la, lè m sa, y ap voye y ap di ke konpitè, m te fè lajan sa ba, m ap sa, fò sa ba eksplike ke menm sou kay li, m pa gen otorizasyon sou kay li. M pa antre nan kay nenpòt sa ba. Mande m konbyen kòb sa ba gen an goud, an goud nan kay li, I don't know. Never went into sa ba just now. Therefore, si m bezwen bagay, m ka di sa ba, si moun yo bezwen bagay, mwen bezwen bagay. So, pou moun rete sa, m son katriyèm, m son kokorat, m son sizyèm, m son de, m son kat, m son wè sa pou mwen. Non, fò nou ka konprann ke sa pa p janm eksplike sa k pase. Pandan w ap mache di mwen son mawozo, mwen son tonbo, mwen se se dat. But w ap vini lòt moun, w ap vini nan malè. nou. Paske djaka ki sa, paske m konn toujou ap kouri dèyè Shabba. Di non, ou pa gen dwa pou w ap mete yon vi prive moun pèsonèl deyò, ou pa gen dwa pou w ap voye, ou pa gen dwa pou w ap fè sa. Paske mwen menm, lè m marye ak Shabba, pou m pale byen avèk moun k ap tande, paske lè Shabba marye avè m 16 desanm 2016, on vandredi, non te di mwen goumen ak Shabba. Shabba blese m. Fanmi m la, zanmi m la. Pa gen moun ki konnen. I still walk down the aisle and I married Shabba. Ok, e Claudia, e Claudia, tande, la fò m poze w kesyon. E Claudia, yo di m Shabba, e Shabba konn bat ou. Èske se vre Shabba konn bat ou? Yes, Shabba konn mete men sou mwen. A vle di, kounye la, ti zòtèy w lan sa w kite l bat ou, vye ti Shabba. Ba yo ka pli. Non, pa Shabba bat mwen, men Shabba, nou goumen. Nòmalman, nou goumen. Ok, w ap byen pale la. W ap byen pale. Nou la, nou la w ap byen pale. Men dosye n pral manyen, dosye n pral manyen la, men bon, tande byen, kòmsi poukisa, poukisa tout pale anpil sa, poukisa tout pwoblèm sa, èske se kòmsi, èske se pou nouvo mennaj ou genyen, èske se pou Jeff, tout moun konnen ou poste avèk Jeff, èske se pou Jeff Shabba fè tout jalouzi sa yo? Bon, m panse se yo menm, m pa konnen pou ki rezon, paske mwen menm ak Shabba, jan m di w la, Shabba te gentan poste ke nou pa nan relasyon, nou pa ansanm ankò. So, m pa wè pou ki rezon pou l ap fè jalouzi pou Jeff or whatever the case may be, because fò Shabba sonje ke se li ki te lage jwèt lan, ki di ke lè l moute, premye bagay l ap fè se divòs la, bon, men se yon bagay ki t ap kouri depi ane pase. Se e pa kounya menm ak Shabba gen pwoblèm. Se yon pwoblèm menm ak Shabba gen dèzane. Dèzane. Ok, e dèzane e Clo chérie, e nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di m lè w a Shabba ou pa konfòtab kòmsi ou pa twouve Shabba nan size ou. Kòmsi pale a pèp la paske se sa k ap pale sou fowòm yo. Paske lè w avèk Shabba, kòmsi ou wè Shabba, kòmsi pa mezi w, kòmsi ou wè Shabba nan yon konba. Bon, pa gen kesyon de Shabba pa gen mezi, like, m pa ka di m pa renmen Shabba, I grew apart. I'm not in love with Shabba anymore. But certain things happen, on pakèt bagay ki rive, and it's just like, you know, it traumatized me, it traumatized the kids, so it's like, therefore, plas mwen pa la. Ou konprann sa m but it had nothing to do with me not being comfortable with Shabba. Paske Shabba se yon nèg ki emosyonèl, se yon moun ki manedje, ki frekan, li repotan. Oh! Mwen menm, tande, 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 tande. Kòmsi Shabba konn repwoche manman pitit li? Shabba konn repwoche w konsa? All the time. Oh! Pandan manman pitit yon fanm k ap fè w dous, ki gen 2 pitit w ap repwoche, mesye. Mesye nèg yo mechan mesye. All the time. Oh! Shabba te repwoche w wi, pou sa l fè pou ou. Bon, m pa wè sa Shabba fè mwen, paske moun yo di Shabba fè pou mwen. Moun yo di Shabba mete m nan spotlight, lè tout moun te depi New York ki te popilè. Moun ki te konnen m nan te konnen m deja. Ok. Se pa de se pa Shabba ki mete m sou moun. Paske lè m ap gade de kòmantè moun ap voye ban mwen, di m se hey, se Shabba ki fè m sou moun, Shabba ki fè m sou moun. E pa dabò paske se pa Shabba se fenomèn kon Shabba. Ok, ah, ok, talè, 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 sa enpòtan. E, kote w kwaze avèk Shabba, Sendomeng? Sendomeng m kwaze ak Shabba nan festival, nan lòbi otèl ke m te ye Santo. Ok. Men, ok, e, pandan w fin kwaze ak Shabba, e Shabba tcheke w, epi tout bagay mache, epi apre 2, 3 mwa, maryaj, e tout bagay, men. Non, pa 2, 3 mwa, se apre m fin akouche tou lè de medam yo, nou. Paske nou te gentan depiste, nou gentan plase nou nan kay ansanm, mwen kite Miami, m panse an 2009 mwen ak Shabba, mwen move an Ayiti an 2010. Ok, men Claudia, yo di m tout lè w an Ayiti, Shabba te konn bat ou anpil. Èske se vre? Bon, se pa kesyon de bat, se toujou pale anpil, diskisyon, menas ki fèt, but pa bat. M ka panse gen jalouzi ki ka kouri sou mwen. Bon, nan sans sa, but Shabba pa ka bat mwen tou. Ok, Shabba pa ka bat ou, men yo di m yon lè Shabba te nan prizon, m pa konnen se ou yo t arete, yo t al lage w nan prizon, m pa konn se ou menm yo t al lage, oubyen se Shabba. Èske kòmsi ou ak Shabba nou tèlman goumen, yo mete w nan prizon, yo t al lage w, èske se vre? Bon, sa k vin rive ant mwen menm avèk Shabba, se paske Shabba gen de bagay li t ap fè jòs lan, ki lè l pale avè m, mwen twouve m, sa vle di, m pa ka di l anyen, m pa ka pale avè l, Sa vle di, pandan m Ayiti an, petèt m chita nan wout frè a, se ta fè m pa sipoze fè wòl bòt, paske kòmsi l ap ban m presyon. Non, pa ke pale anpil, but on lè m di ke Shabba, ou pa ka deplase m Etazini, fè m vin Ayiti, pou w ap derespekte m, w ap fè malfra avè m, w ap afiche w avèk lòt moun, se mwen bagay sa te rive ke m te. Pandan w ap fè sa, ou konnen se yon moun mwen kenbe zam byen, e m ap tire w. Se yon menas. But m pa tire, m pa rale zam sou Shabba. Se wè ke m wè pandan m sòti, Shabba fè lapolis Jimmy Michel kanpe m sou wout lan, li di arestasyon. Yo pran m, y al avè m. Pa kont, Shabba konnen m pa gen fanmi, m pa gen fanmi an Ayiti. Lè bagay la rive, mwen rele yon patnè Shabba, li di men kote m ye, mwen fatige. Epi li di mwen al desann. Men moun ki te defann mwen jou sa, se te Tison Duverger Jacques ki te pran tou pale anpil, ki te di lapolis yo pa ka pran, pa ka pran fi a, fi a pa fè anyen, li pa gen anyen pou di, pa gen anyen ki te fèt. Men lè sa se Jerry Figaro avèk Tison ki te fè yo lage m. Shabba te fè dakò, li fè dosye pou mwen nan anbasad ameriken, Shabba. Ok, Shabba fè tout, Shabba fè tout gwo aksyon sa yo, e men, e dosye m pral poze w la, e nouvèl ki vin jwenn mwen, mwen menm tande byen, mwen menm, m renmen w anpil, e mwen renmen fanm anpil, e dosye ki vin jwenn mwen, èske epòk ou te an Ayiti, ou te plase avèk madan Oky James? Non, jamè. Pat gen sa vre? Pa gen bagay konsa. Ok. Okontrè, se Oky ki fè m kwaze a madanm li, pandan nou legliz, mwen menm ak Shabba, epi li prezante m, li di, Madan Shabba, e sa se madanm mwen. Se annapre ke m ap tande ke Shabba ta di avè m anvi. Ok, men tande byen sa pral di, men se fanm Shabba, men se sa Oky repete. Wi, ba wi, se sir. Se fanm Shabba, men se fanm Shabba, men se sa yo di, men yo di pandan Shabba. Ok, men yo di pandan Shabba t avè l la tou, ou menm tou ou pran l tou ou kraze l. Se pa vrè, se manti. Ok, e manti, ok, la fòn vanse, depi se manti n ap vanse. Ok, la nou pa prete, men Claudia kòmsi, ki yon santi w kòmsi Shabba pa pitit ou, e pou pran afè misye pou mete l deyò? Kòmsi, kòmsi se yon bagay like this like that, kòmsi li pa mennen anyen pou ou. M pa met Shabba deyò, sa pa janm rive. Ok, Shabba, li bon nou pa gen pwoblèm. Men kòmsi dosye, e dosye cancel rezidans Shabba, ou pa konnen l tou? Bon, okontrè, m panse si m pa avèk yon moun ankò, m pa wè pou ki rezidans. Paske w al oblije fè w konfòtab pou w ba w rezidans ou ka ba l ti lajan, e paske ke si yo ka gen pwoblèm, e ki sa p ap bezwen pou timoun kòm sipò. Pa sipò la, pou di non pa ka fè l, so mwen menm m oblije ba w rezidans, m pa marye avè w ankò. Ou pran avoka, ou voye di ke w ap divòse, so that's not my job. I don't owe you that. Shabba doesn't owe me anything. I don't have no alimony. M pa gen byen, m pa gen kay avèk Shabba. I don't have nothing with Shabba. I don't have two children with Shabba. Ok, men la, e dosye k vin jwenn mwen, e yo di m Steve K, e Steve K, e D-Perfect, e fanm, te konn voye bagay nan adrès lakay yo, e nan adrès lakay ou, pou yo. Èske se vre la ou nan pi gwo djo peyi a, fò w reponn nou, paske la, gwo koze ki isi la. Non, sa se afè bagay djaz e ki pa gen rapò bagay pèsonèl yo. Bon, m pa, D-Perfect pa konn kote m rete, Steve pa konn kote m rete. Si m resevwa yon bagay pou ti mesye yo, se rapò de Shabba. But m pa resevwa anyen vrèman pou de lakay mwen. Ok, men ok, ok, sa n pa gen pwoblèm, n ap pase sou sa. Men Claudia chérie, e dosye k vin jwenn nou, e vwa sa, èske se vwa Claudia oubyen se yon sèdòp nou kòmsi nou te pran Shabba pou Shabba pale mal nan jan Shabba pale konsa la? Kokorat ki Bon, jan m di w la, se sa rive yè lè m ouvri mwen ekip la, lè m di lè m fin fè ekip mwen, tout konvèsasyon ke m gen ak Shabba. Mwen ekri Shabba pou l rele m. Paske konvèsasyon antre mwen ak Shabba, m pa konn depi kilè m pale ak Shabba. M panse m pale ak Shabba depi ane pase. Se yon zanmi m ke li ye. Se jan m di la, se yon moun ki mache l ap rele tout moun. Kèlkeswa moun li jwenn sou wout lan, se avili m, pale mal, fè dosye pou mwen, peye moun pou atake m sou Instagram. So, sa rete konsa, lè dam nan di men sa pa pwoblèm, si l pa reponn, si l pa reponn paske sa ka konpwoze. Lè m wè li reponn, li mande pou pale avè m, m di m p ap pale ak Shabba, dabò m pa gen anyen pou m di avèk Shabba. Ankò, lè m wè l ap detaye, l ap debouche, l ap deklanche kote an, m annik mennen live lan pou m montre moun the other side of Shabba. Ok. E la, m pral poze w kesyon, èske Shabba, tout joure Shabba ap joure a la, èske se Jeff misye ap joure pye santi, li pral peye kay pou pye santi, kòmsi ak kiyès Shabba ap pale? Ak kiyès misye ap pale la menm? Bon, se li pou yo mande ak kiyès l ap pale, m pa konn ak kiyès l ap pale. Paske m pa konn kiyès ki pye santi, m pa konn si Shabba konn kouche avèk Jeff, li konn kiyès ki pye santi. I don't know. Ok, ou pa konnen, men dosye, e dosye mwen menm ki vin jwenn mwen, e dosye Shabba, menm Shabba tou, peye moun, e sou Instagram pou joure w, pou yon pakèt bagay, e rele w, Wi, sa se vrè, se klè. Rele w madivin, rele w tout pakèt bagay. Mwen m tande byen, mwen isi a la e cho m fè. Isi a la, mwen menm m di w sa deja. M te konn frape w, m di la, nan pip, nan gwo cho peyi a la, m di w I'm sorry. M te di sa deja, e m pa t konnen w trè byen. Men lè m vin konnen w, lè m vin tande pale de ou, yo pale m de ou, e. Men yo pa di w anpil bagay tou non, se paske yo manke Bondye ap itilize so the tea right with you. Because there's a lot of things that is not being disclosed up now, you know what I'm saying? Bon, ou konnen, bon, ou konnen, ou konnen konsa l ye, e defwa m mennen, la Claudia nan moman la e ou k ap mennen wi. On moun mèt di sa l vle la. E ou k ap fè l la nan moman la, e ou k ap mennen. Men Claudia, e kòmsi, èske ou ma Shabba, nou p ap janm tounen ankò? Bon, jan m di w la, m te moute TikTok, m te clarify tout sa k t ap pale, e sa se verite, ke m pa vle moun fè m panse ke se mwen ki pran pwoblèm nan, se mwen ki dyab lan, se mwen ki sa, se sa pa vini, se mwen ki vle fè l parèt bèl, se m panse se sa pa fè ki parèt bèl nan aspè emosyonèl, se la Ok. Si m pa renmen l, sa pa t ap rive la jodi a. Ok, men tann tann trè byen. Pwoblèm nan, èske se lèt Shabba mete deyò a, èske se li k fè tout bagay fini? Wi. Ok, se sa k fè tout bagay fini. Men, tande byen Claudia, nouvèl ki vin jwenn mwen, e yo di m ou renmen fanm anpil, èske se vre? I love people, period. Ok, ou renmen fanm anpil. M pa gen kote m renmen fanm. I love people. I'm a people person. Ok, I love people person. Ok. Ok, sa se sa, sa se, ok, sa sa n ap kite, nou p ap antre ladan l, nou pral fè yon lòt bagay. Mwen m tande byen, mwen konsa m ye. Mwen m te m tande dosye yo fò m pale yo. Mwen m te m tande sa k ap pase a, fò m pale yo. Men, Claudia, e. Men gen anpil bagay se bon yo ye tou. Ok, non. Nou bezwen views, nou bezwen like, so of course y ap kreye de pawòl sa ki Non. Pou avè m vrèman vre. Non, tande mwen m konprann paske tande gen dosye ki vin jwenn mwen, yo di m ou kraze e ou kraze madan Oky James, e sa k fè Oky James fache a Shabba, tout bagay sa. Paske moun yo tou ap site non. Pandan Wi, m toujou wè moun ap site non, men fò nou sonje, yo site non paske moun yo gen pwoblèm avèk Shabba, paske Shabba se moun k ap kouche madan tout moun, mennaj tout moun. Ah, w ap byen pale la wi. Shabba la. Paske si nou vle antre nan dosye, Shabba se moun ki te kouche manman pitit yo sou li. Oh! Nathalie, men p ap janm di sa. Pa manyen koze sa. Pa manyen koze sa, Claudia. Pa manyen koze sa. Pa manyen koze sa. Non, fòk mwen pale koze. Pa manyen koze sa, Claudia. Men Claudia, yo di m nan ekip la frè m, li kouche ti fanm Drasso, li kouche fanm Ti Junior, li kouche fanm tout nèg yo. To sa. Bon. Jan w tande l konsa m. To sa frè m, li kouche fanm tout nèg yo. Li pa gen okenn fanm dèyè, joure fè pa nan peyi. Antouka, e, antouka mwen menm konsèy m te ka ba ou, e lè misye rele pou timoun yo, fè misye pale ak timoun yo, nou konnen, sa e pa. Non, m pa janm refize pou pale ak timoun, se yon bagay ke m pa janm fè. E okontrè, Briana mande si sa pa yon telefòn, telefòn kraze. Sa pa di pa paske yon lòt telefòn ba li. So m di, so there's no way of you contacting such people with your dad. He has to talk to you through my phone. M pa byen di, m pa. If you wanna speak to your child, you have to provide a device to speak to your child. Men, ok, Claudia, nouvèl ki vin jwenn mwen yo di marenn ekip la, ou te plase avè l. E mennaj ou, li konn tout dosye w, e se li menm, e se li menm ki fè tèt Shabba, ki fè Shabba kite avè w. Èske se vre? M pa konnen mwen. Bon, afè deplase a m pa konnen, but men sa m di marenn lòt lan, tout moun deja konnen se moun ki ka rete avèk li, bon, jan m tande an, jan w tande a, se tout moun k ap sikile, k ap rele, k ap di wi, se li k pran tèt Shabba, men sa l di Shabba, men sa l fè, but mwen menm, se deja ki tande bagay, epi bagay ki konfime se li k di yo. Ok, men, tande Claudia, men Claudia, ou pa t janm fè krèy avèk marenn djaz la? M pa konn fè krèy avèk marenn djaz la. La, mwen, e cho peyi a, mwen sa. Pawòl k ap pale. Ok, pawòl k ap pale. Men Claudia, kijan w santi w ou te Dubai san Shabba? Pandan se papa pitit ou, w al Dubai san Shabba. Bon, sa vle di Shabba toujou vwayaje san mwen, se yon bon ti kou li ye. And, yeah, m vwayaje pou kont mwen, m vwayaje ak Shabba. Si m ap fè yon relationship, n ap vwayaje ansanm. But that has nothing to do with Shabba. It's those trips that we hey, that's what happened. Men ok, kòmsi mari w papa pitit ou, kòmsi kijan w santi w ou Dubai san Shabba, kòmsi, yo, sa pa mean nothing. Repete ankò? Mwen kòmsi m mande w kijan w santi w Dubai san Shabba. Kòmsi, èske Shabba pa manke w? Non, sa pa manke m because I'm on vacation, I'm drinking, I'm having fun, I'm in a nice hotel, I'm living the best life. Y'all like that. Sa vle di la, Shabba, wi, e Tito Zan kraze madan Jojo. Ou w ap pale la, Claudia? Yeah, 'cause me going to Dubai, hotel, Dubai, so Dubai, it's a different, Ok, ok. Shabba doesn't provide or sponsor my trip. It has nothing to do with the kids. I'm not getting a sponsorship from Shabba. Ok, e Claudia, ak kiyès ou t al Dubai? Non, Dubai la tout pa. E pakèt zanmi. Ok, yon pakèt zanmi. Men ok, e m wè w te Meksik, e ak kiyès ou t al Meksik? M t al Meksik. Fò w pale, ak kiyès ou t al Meksik? Kòmsi m wè w t ap byen pase, w ap byen manje, w nan kazino. Tande byen, tande byen, ou pa Shabba ankò, la, ou gon lòt moun nan vi w. Men ak kiyès ou t al Meksik? Bon, I'd rather keep my relationship private. Ok, private, ok. Nou pa gen pwoblèm, ann ale. Ok, ann ale, private. Ok, pa pwoblèm, non. Ann ale, afè pa mwen, m di w m renmen w anpil. M renmen w anpil kounye a, e m kanpe dèyè do w. Moun pa ka manyen w. E sèl mwen k ka manyen w isi, m mete w, ou poze isi, moun pa ka fè w anyen. E mwen masisi k fini, Natacha, moun sa pa sou anyen ke w pa ka manyen w isi. Antouka, Rockstar kanpe dèyè do w. E sèl sa m ka di, e. Gade kesyon fanm yo ale paske ou konnen m pap kenbe w twòp ou bay respè a ou vin nan show a e mwen menm pou mwen sa m ka di Claudia, Claudia pou wap mennen la poukisa w pa fè yon mizik? Pou m pa fè ki? Mizik kòmsi poukisa w pa antre nan biznis lan fè nou wap chante wap fè yon lòt bagay poukisa w pa vle fè sa? M pa konn chante. Ah ah men Blondedy konn chante Florence konn chante? Tande byen, listen, listen, listen. Moun sa yo, ou pi fre pase yo, ou pi bèl pase yo, ou kòmsi ou gen stil ke moun sa yo. Eh, moun sal k ap met bagay 3 degre wòch nan pye yo. Men m ap mande poukisa Claudia, pandan l ap mennen an la, Claudia, si, tande byen, ou gen kòb, men si w manke kòb fè m konnen, m ba w 10 000 dola, 20 000 dola, m fè w antre nan studio gratis. Sa sou kont mwen. Paske w ap mennen. Ah, mwen k ap pale. Mwen k ap pale. Pase. Ou pa dakò? I don't like the Asian accent. Ok, ok, ok. Non, mwen tande byen. Paske Florence k ap ranse la, Blondedy k ap ranse a la, yo pa bèl fanm pase w, yo pa gen stil pase w, yo pa konn abiye pase w. Pa yon pakèt moun k ap bay 3 degre wòch nan pye yo, ou se yon bèl fanm. Bay medam yo respè. Ah, tande byen, mwen tande byen. Mwen menm, e pa respè m pa ba yo non. Mwen m mete yo, m dou sa, paske nan nivo sa, moun sa yo k ap fè bri, k ap fè bri a la, e ou k ap mennen la, ou mennen ke medam sa yo la, san mizik wi. Non, bon. Yo kanpe sou bòz yo, men konn sa k ap pase, k ap pase, because therefore I'm a public figure, I'm married to an artist, so legally married, but, you know, they want to know the tea, what's going on. So of course, I'm gonna be hot. Everybody knows what's going on between Claudia and Shabba. And the only reason why I want to know is because I want to be alone. That they don't know from A to Z what Shabba went through. Because we had issues. It's not issues that just last year or a year before. It's been years, 5, 6 years that we had issues. So I feel like tout moun sa gen pwoblèm avè yo, lè yo gen pwoblèm avè yo, vin atake m. Like, Lè m di gwo vant kontan, e lè m gen pwoblèm avèk moun, pa byen. So, I'm doing bad, and moun yo te ap fè yon pakèt bagay de mwen, yo fè fo videyo, photoshop de mwen, I don't like it. Ah, Claude, tande cheri, dènye foto lage pou fèt ou a la, l bloke peyi a. Mwen, m tounen ap boule m ansanm, m ap gade m tounen boule m ta konn vye kraze. A janm wè foto sa la. Ah! Ou bloke peyi a. A di cheri, mwen menm, mwen renmen w anpil, afè pa nou. E la ou nan menm kounya, e m di w sa, e anpil moun fè pakèt bagay ban mwen de ou, m te konn pale mal, e m tou di w sa, m te di l ankò, m p ap redi l ankò. Paske moun yo pa konnen. Non, la, non, la, lè m fin wè moun yo pa konnen w vre. Men Flo, e ban m di Flo, e Flo. Donk, eskize mwa avèk ou, atè. Ki gen bon a sa a, lè m gade Hervé David pa konprann tou. But lè m tande gen de ki ap pale avèk Hervé, yo di m yo, Hervé pa gen pwoblèm avèk Claude avèk Saba pèsonèlman, li gen pwoblèm, li pa fè ke li bote, l al avè w, epi se non, epi poze underneath the bus, I'm like, okay. Ok, e bon, mwen kilè li la? Fò m fè w ale. Ou konnen m pa ka mare pye w, e cho ou fè sa w vle, mwen m kanpe dèyè do w. E Claudia, e avan w ale, ki dènye mo w ap di moun yo, moun k ap pale w mal yo, kòmsi moun, kòmsi moun ki. Bon, m te di yo, like, anvan yo just avèk yon bagay pou yo chita pou yo konn moun nan avan, paske there's two sides to the story. Saba have a side and Claudia have a side. Claudia and Saba no longer together. Life goes on, you know? I don't have to be obligated to stay with Saba. People do break up. E lè l ap pale, pou pale de pitit li, men di l ap pale kòm si pa pale de mwen menm ankò, pa pale de, oh, ou se kouzen m, this and that, that. E pa gen akò, we not together. Listen, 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 Clo, Clo, tande. Depi yon nèg k ap rele fanm bouzen, ou pa flannè. Ah, Clo, pa, lè nan bouzen joure fanm nan moun ta, ou pa flannè. Antouka, e, Flo, avèk dosye 65 dola, e n ap di Shabba, e, ogmante bagay yo, Amerika pa Ayiti. Swa ou gen 2 tifi, 2 bèl pitit fi. Si w ap fè bagay yo, pa pale avèk Claudia. E djòb ou, ou konn zèl Claudia. Chak mwa, jan m fè kòm papa pitit mwen menm, chak mwa m voye 1500 dola ba madanm mwen, ke pitit mwen gaspiye. On grenn tifi m gen Miami la. Chak mwa m voye 1500 dola ba madanm mwen. Gaspiye l, fè sa w vle avè l. A vle di, m pa menm konn kisa Claudia pral fè ak kòb la, m pa menm konnen kisa madanm pral fè ak kòb la, men okipe pitit nou mesye. Mwen se sèl sa m bezwen. Epi nou fini cheri, jere tèt ou. That's your responsibility. The child is your responsibility, not their responsibility, not nobody else's responsibility. It's our responsibility. You're not dead. You're living, you're paying, you're working. These are your kids. Nobody's here to take care of your kids while you here. And then I feel like, yes, si m avèk yon moun, sa se ma but it's still Shaba's responsibility. Pa gen moun ki met zam nan tèt Saba, paske Saba, lè l rive de kote, l ap de kote avèk de timoun. So why? Pa gen moun ki met zam nan tèt Saba tou. Paske Saba se mache fè moun pou mwen, pale mal, e men si vagabon pale mal. Si ou nan fanm. Men ok, e Clo, avan w ale cheri, men yo di m Shabba ap fè maji, w ap fè maji. Èske w konn fè maji vre? Si m konn fè maji? Yeah. M se yon moun ki pa ka di m pa renmen maji, paske m renmen maji. M panse my family from Haiti, right? M leve nan maji. M pa konn si Shabba pa fè maji, but mwen menm, si m fè maji, m ap simen maji, m ap vide maji, m ap kite grenn yo ban m vide. I don't understand. Ok. There's nothing to hide about it. Ok, ok, Flo, e nou di Flo, Clo, fò m kite w ale cheri, paske lè a rive 8 è 1, e fò m kite w ale, e m byen kontan m te text ou, m mande w èske w ap vin nan Ouyè Show, ou di m wi, w ap vini. Men ou pral ban m yon gran sèvis, ok cheri. Men kite bagay sa a, e rete viv pou tèt ou, pa viv pou moun. Pa fè moun plezi, pa poste sa w te gen ak Shabba k pase, pa poste sa yo, rete nan ou menm. M pa poste si pa sa ki menm. W ap pi bèl. Non, tande, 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 tande. If you come to me, I'm gonna come for you. Tande cheri, w ap pi bèl. Pa okipe moun k ap fè w pale anpil. Sa m rele ki avè moun pou l ap pote plent, pou l ap rakonte. Ah, renmen l renmen w toujou. Kisa pral fè pou ou? Kisa pral fè pou ou? L p ap fè anyen pou ou. Renmen l renmen w toujou. Y ap melanje zen an, y ap di yon seri bagay, yo sòti yo te bon, yo sòti se ti. Pou lè w lè pa sòti. Pandan pou rele dam nan yè swa. E mete l sou live, li rele fi a, li di la, se di fi a. Li la pou dèyè fi a. Li ap rele manman fi a. Si w vakabon pa gad fanm, ou ka wè sa, si w vakabon ki nan fanm ta. Shabba, si w ba Shabba presyon, si w ba Shabba presyon, l ap ka ekri fanm non. Antouka, antouka Clo, 8 è, 8 è 2, cheri, rete jan w ye a, saj, poze, vann tèt ou, relax. Mwen m di w sa deja avan w ale, Depi w vle chante, si e kòb ou pa gen fè m konnen, m voye 20 000 dola fè w kado jodi a la. Nou rantre nan studio fè mizik. La m trè serye la. La m trè serye. A ou twò anfòm, twò bèl. Si e mizik ou vle fè, ou pa gen studio, m ap voye 20 000 dola pou ou la pou al nan studio. Fè tout sa w vle. Rès ba yo sou. Ok, m ap. Tout bagay sou kont mwen. Ok Klo. Ok Klo cheri, se te Klo, e afè pa nou, se Klo, se afè pa nou. E ex madan Shabba te ki chwazi m tèks li, li di m ok Rockstar, l ap pase nan show a. E Claudia cheri, mèsi pou pasyans ou. Ok baby. Ok, good night. Ok baby, good night baby. Bye. Sweet, sweet.